kapab kouvri yo. O non de Jezi nou priye w. Amèn e amèn. E nou salye ou a la glwa de Dye. E n ap salye tout byenneme nou yo. E nou kwè ke se yon moman ke nou pral pase ansanm. E nou kwè ke w ap envite yon lòt moun pou w tande tou. Paske nou genyen yon bèl ti pawòl ke nou vle pale avèk ou aswè a. E nou ap salye tout byenneme nou yo, malgre anpil fredi isit nan Brezil, men kanmenm nou kwè ke gras a Dye n ap viv e nou remèsye Bondye pou sa. N ap salye sèvitè nou e pitit gason nou frè Lijo, e ke Bondye kapab beni w. E n ap salye pastè nou e Duval, hein, Valcin, ke Bondye beni w sèvitè depi an Repiblik Dominikèn e n ap salye w a la glwa de Dye, sè Clemane, Ke Bondye kapab beni w sèvant e nou salye w a la glwa de Dye e nap salye e sèvitè nou frè Mathieu. Nou salye tout moun ki deja konekte ansanm avèk nou keseswa kote w ye a nou salye w a la glwa de Dye. An nou fè yon ti kal beni ansanm avan ke nou fè yon ti pale w de yon bagay paske gen moun ki pa renmen sa men fòk nou di w li. Si Bondye pataje yon bagay avèk nou, nou menm fòk nou pataje l avè w tou. Nou pa vle ke pou w kapab di misye tout tan l ap pale di sa Bondye di l. Men m vle pataje avè w. M pa vle ni 3 moun, ni 4 moun, ni 5 moun. Nou vle pou gen plis moun ki tande nou. Pou gen plis moun, fòk ke ou pataje mizik la oubyen videyo a avèk lòt moun tou a la glwa de Dye. Si ke w pa pataje l, ebyen nou pap ka jwenn 10 moun, nou pap ka jwenn 15 moun, paske se lè w pataje l bay yon lòt moun, ou fè yon lòt moun tande l, e lè sa nou ka gen plis moun ki konekte ansanm avèk nou. An nou fè yon ti kal beni atravè mizik sa a la glwa de Dye. M pa konnen si gon dlo ki ap koule nan zye w, mwen vini pou m di w mwen pap kriye ankò. Yeah. Sa m renmen l nèt. Lapriyè konn geri malad, lapriyè konn chase demon, lapriyè fè bèbè pale, lapriyè leve moun mouri. Lè m desann mwen nan lapriyè, la mwen ka jwenn sa m bezwen, pou m pa kriye ankò sèlman. Yeah, yes. Sa, ban m di w mes frères bien-aimés, sa m oblije kontinye pase l pou ou. N ap tann ou, n ap tann ou. Sa se yon mizik ke m tèlman damou. Se yon mizik mwen renmen. M pa konnen si w renmen l tou. E si w renmen l, m kwè ke, kòman m ta di, w ap demoutre nou sa. E se sèlman, se yon mizik vrèman e de rekonfò, yon mizik ki gen fòs ladan l, yon mizik ki vrèman gen Bondye ladan l. Hein, mwen p ap kriye ankò, non, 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 se priye m pral priye. Sa se mizik pou moun ki renmen lapriyè. Sètadi se yon mizik pou moun ki renmen lapriyè. Yon mizik pou moun ki vle konekte l avèk Bondye. Sètadi lè moman difisil, li di mwen p ap kriye, m pral lapriyè. E mizik sa, Sètadi ke se mizik pa m, se mizik ke Bondye te ban mwen pou dezyèm albòm nan. Sètadi ke si w ta renmen tande nou, n ap soupriye w e ale sou YouTube. Sètadi ke w ap ka beni atravè mizik sa. Depi w klike sou Pastè Jean Louis Etienne, ebyen w ap jwenn mizik sa. E nou kwè ke Bondye p ap manke pa beni w. N ap mande yon favè, nou pa renmen fè l avèk tout zanmi nou yo, plis ke 2000 e moun ke nou genyen ki zanmi nou sou Facebook, n ap mande anviwon 500 ladan yo. Nou pa bezwen mande tout 2000 la. N ap mande 500 volontè, 500 volontè ki pou ale sou kanal YouTube mwen an. Lè l rive, l ap sèlman ekri Pastè Jean Louis Etienne, epi w ap jwenn mwen, w ap jwenn yon chan ki vrèman bèl, w ap jwenn mizik sa, w ap jwenn e Pran mwen jan ou wè m la, e ki se 36 oubyen 6 kreyòl, sètadi ke e se yon mizik pèp la koute anpil. N ap remèsye tout moun, tout zanmi nou yo, plis ke 41 mil moun, sètadi ke waw, plis ke 41 mil views, sètadi ke e ke mwen genyen sou YouTube. Mèsi. E mizik sa li menm plis ke 5000 moun koute l, sètadi ke mèsi, men nou pa genyen e sètadi nou pa genyen abòne yo. N ap mande w 500 moun, paske avan ane a fini, sètadi nou vle w fè m kado 1000 abòne a. Nou manke 1200 di. Sètadi nou manke sèlman 500, paske nou deja nan 700 abòne, n ap mande 500 volontè ki renmen sèvitè w la, swa ki an Repiblik Dominikèn, swa ki o Brezil, swa ki Chili, swa ki Ozetazini, swa ki nan Gwadloup, an Frans, o Kanada, keseswa kote w ye a, se ke 500 volontè ki renmen Pastè Jean Louis, ki renmen tande m, ki apresye m, sètadi ke menm si m te fè yon bagay ki mal, men fè sa pou sèvitè w la, pou laglwa de Dye. Paske m poko gen kòb pou m di w m pral peye w. Tankou gen moun ki bay 100 dola, gen moun ki bay kòb, ki mete kat pou moun. Se paske m pa t ka fè l. Men pou le moman, mwen ka di w mwen poko gen kòb pou m fè l. Mwen mande 500 volontè, mwen oblije mande l. Paske e YouTube gen pou kapab fè yon lòt bagay, byensi an 2022, m pa vle rete dèyè nèt. Fè m kado 500 volontè, ale sou kanal YouTube Pasteur Jean Louis Etienne, w ap jwenn bèl mizik sa, w ap jwenn lòt bèl mizik toujou mwen fenk lage, sètadi ke w ap beni ladan l a la glwa de Dye. Nou pral pale ansanm. Mèsi pou tout moun ki deja ap pran tande nou, e swa isit, swa an Chili, keseswa kote w ye a, mwen salye w a la glwa de Dye. An nou beni. Yes. Aha. Lapriyè konn chase demon, lapriyè fè bèbè pale, lapriyè leve moun mouri. Lè m desann mwen nan lapriyè, la mwen ka jwenn sa m bezwen, pou m pa kriye ankò sèlman pou m di. Oh, oh, oh. Mèsi, mèsi. Nou kwè ke nou te vle w fè w beni atravè grenn mizik sa. Nou kwè ke sa se yon lòt ankò, men n ap pral fè ti pale. Nou ap salye tout byenneme nou yo ki t ap beni avèk nou atravè mizik sa. Se yon bèl mizik, se yon bèl mizik. Mwen renmen l, anpil moun toujou renmen l. Nou ap salye pastè Ebel ki toujou ap woule mizik sa pou nou, swa nan pwogram ni an Ayiti. Ke Bondye kapab beni li paske sa se youn nan mizik pastè Ebel renmen anpil. Lòske li gen jèn mondyal yo, li toujou mete mizik sa. Ke Bondye kapab beni pastè Ebel. Nou kwè ke ki gen anpil moun k ap koute l e ki konn tande mizik sa. Ebyen, sa se mizik pa nou ke Bondye te sèvi avèk nou, te ban nou pou nou te kapab ekri a la glwa de Dye. Si w bezwen beni plis atravè mizik sa, nan 500 volontè sa ke nou mande a, nou kwè ke w ap fè youn ladan yo ki prale sou kanal YouTube la, k ap ekri Pastè Jean Louis Etienne. Konnya w ap jwenn mizik sa, w ap jwenn Pran mwen jan ou wè m la, w ap jwenn mizik sa k ap pase la. W ap jwenn anpil lòt mizik toujou ke nou lage pou ou a la glwa de Dye. Nou kwè ke aswè a, nou vle salye tout moun k ap tande nou, sèvitè nou yo, frè Macdony, ke Bondye beni w, e m ap salye madanm mwen, ke Bondye beni w, e n ap salye tout moun e k ap koute nou, e ke Bondye kapab beni Remy, ke Bondye beni w. Nou salye tout moun k ap tande nou nan lè sa a la glwa de Dye. Pataje l pou plis moun ka tande nou. E malgre li fè fredi, ou menm ki Brezil, m kwè ke nan Curitiba espesyalman, sètadi anpil fredi, men kanmenm nou kwè ke an nou kontinye beni ansanm a la glwa de Dye. Nou gen yon bèl bagay ke Bondye moutre mwen, mwen vle pataje ansanm avèk ou. Mwen, kòman m ta di, gen anpil moun ki pa kwè nan sa ke Bondye moutre. Men, m ap di w yon bagay, depi se sèvitè Bondye w ye, Bondye ka revele w tout bagay. M pa di ke yon bagay, Bondye ka revele w tout bagay. Tout sa k ap pase nan mond lan, si Bondye vle li ka revele w li, paske Bondye granmoun, li fè sa l vle, li pale lè l vle, sètadi tout sa l fè, li bon. Paske Bondye pa janm fè anyen ki pa bon. Nou kwè ke nou pral pataje avè w. Nou pral pataje avè w yon bagay ke Bondye pataje avè m, yon bagay m kwè w ap kontan tande l. E nan dènye tan sa, kretyen yo bezwen fè anpil, anpil prekosyon. N ap tande m? Kretyen bezwen fè prekosyon. Paske si Jezi pa lwen retounen, Jezi p ap vin chèche pyebwa. Jezi p ap vin chèche kay. Jezi p ap vin chèche bèl machin, bèl moun. Non. Sètadi ke Jezi ap vin chèche yon pèp ki prepare, yon legliz ki prepare, yon kretyen ki prepare. Yon kretyen ki prepare. Se ke moun ki prepare a, se ke anyen nan mond sa a pa ka detounen l. Se poutèt sa li bay egzanp nan Matye chapitre 25, l ap pale istwa de 10 jèn fi yo. W ap wè senk ladan yo ki se senk saj, epi ou pral jwenn senk fòl. Senk saj sa yo, anyen pa ka ebranle yo. Anyen pa ka retire yo de la prezans de Dye. Men senk fòl yo, Sètadi se moun ki la tou. Se moun, kòman m ta di, kay legliz. Men y ay gade bagay. Se ke nenpòt ti bagay ki pase legliz la, ebyen kapab retire yo, fè yo chite. Men 5 saj yo, ou te mèt krache nan figi yo, ou te mèt ba yo baton, ou te mèt fè yo malonèt, yo konnen ke yo annafè avèk Bondye. Se pa avèk pastè yo annafè, men yo gen yon randevou ke Jezi ap retounen vin chèche yo. Mwen se youn ke Bondye toujou pale avèk li depi an Repiblik Dominikèn. Nou kwè ke nou gen anpil moun an Repiblik Dominikèn ki te gentan rekonèt nou, sitou nan legliz refòme, sètadi ke yo konnen kiyès sa. Se ke nou se youn ke Bondye toujou revele. Revele bagay. Pa egzanp, semèn pase a, mwen te di w ke mwen kenbe yon zanj. Mwen te di sa semèn pase, an fòm zwazo. Zanj lan di m li rele Arafa. Lè m al chèche mo Arafa a nan diksyonè biblik pou m konnen ki sa l di, li di Arafa ki vle di Jewova Rafa. Lè m al chèche, sètadi ke w ap jwenn ke Jewova Rafa a, ki sa l di nan Egzòd chapitre 15, Mwen kwè ke vèsè, Egzòd chapitre 15, vèsè, bon, pou m pa bliye, ban m al chèche l pou ou, pou m jwenn li dirèkteman. Egzòd chapitre 15, si w ta renmen al li l, ou mèt al chèche nan Egzòd chapitre 15 lan pou wè sa Bondye te moutre m nan. Egzòd chapitre 15, li di Arafa, ki vle di Jewova Rafa. Epi, nan Egzòd chapitre 15 la, lè w li l, ou pral wè sa l di. Okey, vèsè 26, okey, vèsè 26, li di yo, Se mwen menm ki Senyè a, Bondye nou an. Sa pou semèn pase m ap pale wi. Si nou koute m lè m pale nou, si nou fè tout sa ki dwat devan mwen, si nou louvri zòrèy nou pou swiv kòmandman mwen yo, pou nou kenbe lòd mwen ban nou, Mwen p ap voye malè sou nou, jan mwen te fè moun peyi Lejip yo. Se mwen menm Senyè a k ap geri nou. Sa se te lè m di w ke semèn pase a, mwen te wè mwen kenbe zwazo a, ki se yon zanj, ki di yo gen misyon pou Okap, lenò e nòdès. Sètadi ke li pale ansanm avèk yo, li di ke mwen p ap voye maladi sou nou menm jan mwen te fè moun Lejip yo. E m ap geri yo. Tande byen. Li di ke Senyè a k ap geri nou. Sa fè m konprann ke zanj Bondye, lame Senyè a, lame Jewova Rafa, ann Ayiti, menm si w tande kowonaviris ap fè ravaj, depi pèp la obeyi avèk lavwa de Dye, Li p ap fè ravaj menm jan w wè l fè l Ozetazini. Li p ap fè ravaj menm jan w wè l fè l nan Brezil. Li p ap fè ravaj ann Ayiti menm jan w wè l fè l la nan Sendomeng ki se vwazen w. Li p ap fè ravaj ann Ayiti menm jan w tande l te fè ravaj menm, e kòman nou ta di, Chili, oubyen m ta pran an Frans, oubyen m ta pran an Espay, oubyen an Angletè, li p ap fè ravaj sa a. Paske Jewova Rafa ann Ayiti. Sa se te pou semèn pase. Nou ap salye tout byeneme nou yo k ap tande nou e nou kwè ke keseswa kote w ye a, nou salye w a la glwa de Dye. Pataje l pou plis moun kapab tande, sitou moun Okap yo, Bondye renmen nou anpil, moun Nò, Nòdès, Bondye renmen nou anpil e m kwè lame Senyè a ap fè mèvèy an Ayiti e l ap pwoteje Ayiti, l ap pwoteje Okap, l ap pwoteje Lenò, l ap pwoteje Nòdès, l ap pwoteje tout Ayiti. Nou pa bezwen pè paske Bondye an Ayiti, Bondye ap pwoteje peyi Dayiti e tout Ayisyen gen yo pou yo pwoteje dan le non de Jezi. An nou ale nan sa Bondye moutre nou yè swa. Men frè byeneme, m renmen Bondye, m renmen Bondye. M pa konn si w renmen Bondye, m renmen Bondye. M pa sèlman preche, m pa sèlman dirije oubyen chante, sètadi ke Bondye pale avèk nou. Li pa sèlman pale avè m pou m chante pou li, lè m ap ekri de mizik, men li pale avè m tou nan dòmi. Men frè byeneme, pran yon ti pasyans pou tande nou. Menm si m konnen Ayisyen pa gen pasyans, Ayisyen pa ka tann. E m konnen sa, paske jounen jodi a, moun yo plis pran pasyans lè y ap gade moun k ap danse toutouni. Yo plis pran pasyans lè y ap tande mizik payen pou yo ba yo like, pou yo separe. Men depi se kretyen, yo pa fasil ba w like, yo pa fasil lage yon ti bijou pou ou, yo pa fasil fè kè w kontan. M ta renmen ke tout moun ki la yo fè kè m kontan jodi a avèk yon ti like. Tande byen. Mèsi, mèsi. Oh, gen moun ki kòmanse fè l. Genlè se madanm mwen. E madanm mwen k ap fè l genlè. E m pa konnen se li menm. M pa t gentan wè non an. E men, sètadi ke m ap gade pou m wè, e tout moun k ap fè sa pou mwen, a la glwa de Dye. Sa Bondye moutre mwen yè swa, oubyen maten an. Mwen gade, mes frères bien-aimés, se mwen menm ki kanpe yon kote. Pandan m kanpe epi mwen wè ke yo ekri 3 bagay. Men nan 3 bagay ki ekri a, epi m ap gade pou m wè sa yo ye. Men nan 3, toule 3, se 3 mak yo ye. Tande byen wi, 3 mak. 3 mak sa yo ki ekri a, m ap gade yo byen pou m wè ki mak yo ye. Lè m gade premye mak la ki ekri a, mak la ekri Honda. Honda. Epi dezyèm mak la li ekri Mazda. Tande byen wi, Mazda. Premye a m di w li ekri Honda. Dezyèm nan li ekri Mazda. Honda, Mazda. Epi twazyèm nan li ekri ankò yon mak fich. Mak fich la ki se mak chif 6. Tande byen wi, mak chif 6. Epi m ap gade. Epi yon lòt ti moman, 3 chif moute. Yon ti moman, 3 chif moute, li ekri sou do yon ti kay. Honda, Mazda, 6, chif 6, ki se dènye mak. Epi mwen menm m ap gade, m di, o, kòman ke Honda se yon mak, Mazda se yon mak, epi chif 6, yo di se yon mak tou, men ki se dènye mak. Epi m ap gade. Epi pandan m ap swiv, epi tout moun k ap pase te oblije ap gade mak Honda, mak Mazda, epi mak ki make chif, mak chif 6. Epi yon ti moman mwen di w li make 666 ki nan Labib la. Epi pandan m ap gade, m ap swiv, m di o, m pa ka konprann. Epi mè frè byeneme, voup je m klè. Pandan zye m klè epi m ap reflechi de mak yo, m di o, kòman fè mwen wè Honda, Mazda epi chif 6 yo di se dènye mak. M pa konprann ni. Pandan m ap panse m di o, anben tann mwen. Genyen kowona, genyen vaksen, e chif 6 la ki vin dènye mak. M ap panse l di gon lòt bagay la kounye a. M renmen m ap panse l konsa. Pandan m ap panse l dòmi pati avè m ankò. Pandan dòmi pati ansanm avè m, epi mwen wè ke y ap esplike m. Yo di m ke Honda, sètadi ke li gen sinifikasyon pa l. Mazda genyen sinifikasyon pa l. Men, toule twa mak sot mwen sot wè yo, men gen yon sèl mak ki pral kouvri tout. E se 3 mak sa yo ki la, ki pral fè, ki pral jwe dènye wòl la, men dènye chif mwen wè, ki se mak chif 6 la, se li menm ki pral kouvri tout mak ki genyen. M di kòman fè? Wi, paske se li menm ki pral jwe wòl an dènye pozisyon. Sètadi, mwen wè Honda an premye pozisyon, Mazda an dezyèm pozisyon, epi chif 6 an twazyèm pozisyon, 666 kòm dènye mak. Epi, y ap esplike, moun ap pale de chif 6 la, y ap pale, y ap pale. Epi, gen yon moun ki pale, ki di, anben, menm jan mwen te panse l tou a. Anben, tann mwen, èske Honda senbolize Kowona? Èske Mazda senbolize vaksen an? Kounye a la, moun nan pa di ni wi, ni non. Sèlman li kite nou ap panse ansanm avèk Honda, Mazda epi dènye mak la ki se 666. Epi je m klè ankò. Lè je m fin klè, mwen t ap panse avèk sa. Mwen di fòk mwen pataje l avèk kretyen nou yo. Mwen konprann ke kretyen anojou gen anpil ladan yo ki plis baze yo sou bagay materyèl, men yo pa baze yo sou bagay espirityèl. Mwen ap panse ansanm avèk Honda kòm premye mak la, menm jan ke nou t ap panse nan dòmi an, dezyèm mak la ki se Mazda. Mazda. M pa konnen si gen moun k ap tande m la ki vle bay yon ti esplikasyon de sa yo. Petèt gen moun ki ka di, a, ki ka ekri l ou ka ekri l. Pa gen kès pwoblèm. Si w gen yon enfòmasyon de Mazda, de Honda, pa gen kras pwoblèm, ou ka ekri l anba la menm pou kapab di, men sa Mazda sinifi, men sa Honda sinifi. Men, kounya la, mwen vin ap panse sa nan je klè tou. M di, 3 mak. 3 mak, premye mak la Honda, dezyèm mak la Mazda, ki se prèske menm bagay, epi twazyèm mak la ki se 600 oubyen chif 6, mak chif 6, epi on ti moman ki moute 3 6, egal a 666. Gen moun ki pa konnen 666 la. Si w bezwen konnen de 666, ou prale nan Apocalypse chapitre 13, epi nan vèsè anba nèt la, m kwè dènye vèsè a, sètadi ke w ap jwenn nimewo bèt la ki se 3 6. Premye 6, dezyèm 6, twazyèm Chif 6. Mwen di w premye a ki te moute yon chif 6 ki se yon mak, epi Honda premye, Mazda dezyèm, chif 6 kòm twazyèm epi yon ti moman li moute 3 chif 6 ki egal a 666 ki se Apokalips. Epi m t ap panse l. Mwen di ke genyen yon mak ki se kowona. Mak kowona, sètadi se yon mak. Mak. Li se mak 2019 2020. M pa konnen paske yo te rele l e sètadi ke yon kowona 2019. Sètadi 2019 2020 sa se mak la ki se kowona. Dezyèm mak la ki Mazda ki se, gen moun ki pral di se mas, se pa mas. Sètadi ki se dezyèm mak la ki se vaksen an. Malgre anpil moun ap pale de vaksen, di vaksen an se 666, vaksen an se sesi, se sela, anpil moun pè l. Anpil moun pè l. Men, 666 la, 3 chif 6 la, li pa di w ap pran l la. Li pa di w ap pran l la, nan de men sa yo, men li di w ap pran l la, nan men dwat ou la, epi la. Lè w li nan Apocalypse chapitre 13, l ap di ke nan men dwat ou epi sou fwon ou. Sètadi ke se la ke lè ke w ale nan magazen w ap wè lè ke y ap mete ti bagay la, kòman y rele a Bondye, e li echape nan tèt mwen, sètadi ke pou yo pran e kontwole tanperati w la, sètadi yo mete l la oubyen la. Tande byen wi, yo mete l la oubyen la. Sètadi ke gen de fwa ou bay men goch, yo pa pran men goch la. Yo pa kontwole l. Men yo kontwole men dwat epi fwon w. Kounya la, kisa k pase? Mwen di ke Kowona ki se Honda, Mazda ki se vaksen, epi chif 6 la ki moute a, ki se dènye mak la, ki vin moute 3 chif yon sèl kou a, ki se 666 la, li se dènye mak ki pral vini. Lè kowona rantre kòm premye mak la, nou wè ki aksyon l te fè. Se kòmsi li parèt pou l kraze tout ekonomi mondyal la, pou l lage sa k rele lamizè, pou l lage lamizè, pou l lage povrete, epi pou l fè tout moun pè, epi vini ansanm avèk yon nouvo sistèm. Yon nouvo sistèm. Lè nou pran Onda, mes frères bien-aimés, tande byen, Onda, mwen sonje ke m te gen yon ti machin Onda an Repiblik Dominikèn, lè ti machin sa bay yon pwoblèm, avan ke ou jwenn, avan ke ou jwenn sa ki rele e kòman yo di sa Bondye papa mwen, sètadi ke avan ou jwenn e materyèl ki gate a nan machin Honda, li pa fasil. Chak kote ou rive yo di w si se Toyota, pa gen kras pwoblèm. Si se tèl tèl bagay, pa gen kras pwoblèm. Men Honda, li pa t janm fasil. E l pa janm fasil, se yon machin ki trè difisil pou moun jwenn e sa k rele yon materyèl oubyen yon bagay ou gen ki gate ladan l, sètadi ke li pa fasil pou jwenn li. Li trè difisil. Anben se poutèt sa, resanm ke Bondye di m, anben ke Honda a se kowona. Malgre moun yo vin avèk kach nen, yo vin ak tout bagay se sela kote laba, yo fè w konprann ke kowona a prèske pa gen yon solisyon. Tout moun se pwoteje tèt ou, sètadi pou w pa pran kowona. Pandan ke yo fin mete l, yon alòs se yon egzanp m ap ba w wi paske se konsa nou t ap panse l ni nan dòmi an. Se poutèt sa m di si gen moun ki vle fon ti pale de li menm pa gen kras pwoblèm yo ka pale de li. Lè w pran Mazda ki se ki senbolize vaksen an. M pa di mas la non, vaksen an. Kounya la, Mazda ki senbolize vaksen an, ki tou prè e sa k rele Honda ki senbolize kowonaviris. Se ke poukisa yo tou prè? Yo prèske gen menm non. Kowona, vaksen. Se ke fò ke genyen yon fason yo vini ansanm avèk li, sètadi ke ki se yon dòz oubyen yon vaksen, sètadi pou di ke yo pral koresponn ansanm avèk kowona. Tande byen, tout sa yo se senbòl oubyen blòf. Paske lè se Bondye ki fè yon bagay, sa Bondye fè a, li ka retire l nan yon jou, li ka retire l nan 2 jou, li ka retire l nan 3 jou, nan yon mwa, li ka retire l. Paske nou sonje ke David pran dispozisyon pou l kapab konte oubyen fè yon resansman ann Izrayèl. Men, pandan ke David fè panse a, se kòmsi se Satan ki rantre nan tèt David pou fè l fè l. Men, malgre w ap wè li di se Senyè a ki di David fè l, se pa Bondye vre. Poukisa? Paske Bondye fache sou David. Paske Bondye pa t dakò pou David te fè resansman. Se kòmsi m ta di ke Satan vini rantre nan David, David konprann se Bondye ki fè l fè l. Poutèt sa, tout sa w ap fè, avan w al fè l, konsilte Bondye pou konnen èske se Bondye ki mete sa a sou kè w pou fè l. Bondye fache avèk David. Li di David, David gintan di, Senyè, sa m fè a pa bon, mwen konprann ke l pa bon, se vre, m vin konprann se yon erè m fè. Bondye voye pwofèt la kote David pou l kapab di David, gen twa malè ki pandye ann Izrayèl. W ap chwazi youn. Sètadi, pou w ap kouri devan lèzòm, devan tout ènmi w yo, pandan 3 mwa, pou grangou tonbe nan tout peyi a tou, epi pou genyen yon moman de, sètadi ke, oubyen pou plè tonbe sou tout peyi a. Pou David chwazi yonn, David fè yon refleksyon, li di, Si se anba men lòm mwen tonbe, tande byen, lòm pa gen konpasyon, lòm pa gen pitye, lòm pa gen kè, kè lòm di, men si m tonbe anba men Bondye, sètadi m kwè Bondye nan gras enfini li, Bondye ka fè m gras. Alelouya! Sa se David wi. Se ke David dakò pou Bondye pini l. Menm jou a li di ke nan menm jou a sa k pase yon plè tonbe an Izrayèl. Lè plè a tonbe an Izrayèl pandan 3 jou li touye 70 mil moun. Ou ka eseye konprann mes frères bien-aimés. 70 mil pèdi lavi yo an Izrayèl ak Ejip e oubyen ak Jide. Pandan ke li pral rantre, zanj lan pral rantre pou l al touye moun a Jerizalèm. Lè sa Bondye di non. Li fè zanj lan pran e kouto a oubyen nepe a antre li nan djenn li. Nepe k t ap touye moun nan, li di sispann. Bondye kanpe l sou 3 jou a, men pandan 3 jou a, ou ka eseye konprann 70 mil moun mouri. 3 jou wi. Se ke Bondye pa nan jwèt, men Bondye kanpe l. Paske David pran konsyans, David konprann ke se Bondye ki ka fè gras, enben Bondye fè gras. Men lè se lòm k ap fè, Bondye chita nan syèl la, l ap ri lòm. Bondye chita, l ap ri, paske l se lòm k ap travay. Kounya la, nou pral di ke èske vaksin an se 666? Mwen menm m ap di li pa 666. Poukisa li pa 666? Li fè pati youn, paske se 3 6 yo ki pou kole ansanm pou fè 666. Alò se sa m ap panse ke Bondye vle moutre m. Paske kowonaviris la, li vini an premye pozisyon, dezyèm pozisyon, vaksin an, epi twazyèm pozisyon ki pral fè pou gen kontwòl tout bagay, li rele 666. Se li kounye a ou dwe veye kounye a. Ah, w ap gentan konprann. W ap gentan konnen sa l ap di a. Si gon moun ki vle entèprete mwen, ou mèt entèprete l anpi ekri l e la pou tout moun kapab tande sa w ap di a, wè sa w ap di a, sa w ekri a, a la glwa de Dye. Ban m wè si gen moun ki ekri deja. Pa gen pyès moun ki ekri anyen. Pa gen pyès moun ki vle pataje ide yo ansanm avèk mwen, avèk e sa nou di a. Hein? Pa gen pyès moun ki vle ede m entèprete. Hein? Pa gen pyès moun, ban m wè, pa gen pyès moun. Non, pa gen pyès moun. E pa gen pyès moun. Ok, nou salye tout moun a la glwa de Dye. Tande byen wi. Premye a ki se Honda, nou di w ke kowona. Dezyèm nan, men nou di w ke nan dòmi an, lè yo poze kesyon an, moun k ap esplike a, li pa di wi. Li kite nou konsa. Tande byen wi, li kite nou konsa. Men sèlman li di ke chif 6 la nou wè a, se li menm ki pral kontwole tout bagay. Chif 6 la, se li menm ki pral kontwole latè. Sètadi ke tout kote nèt ap gen pou kapab genyen chif 6 sa. Mak la, li se dènye mak la, se mak de la bête, paske li nan Apokalips. 666, sètadi ke p ap gen pou l wè anyen ansanm avèk peyi rich. Li pa gen anyen pou l wè avèk peyi pòv. Sètadi ou te mèt sa w te ye a, se swa ke ou pran l oubyen ou pa pran l. Sa ke m vle n konprann, menm si w tande vaksen, mè frè byeneme, pou kowonaviris la, se ke nèg yo gintan konprann sa y ap fè a. Kòm m pa gen anpil news sou Facebook pou m ta di Facebook pral kanpe, non, m pa gen anpil moun. Se lè w gen anpil, anpil moun, sètadi ke Facebook ka ploupi koupe l. Se ke, sa m vle di w, sa nèg yo ap fè a, yo konprann li byen. E se sa menm Bondye vle m pataje avè w. Se ke nèg yo gintan konprann ke Kachnen se pa yon rezilta. Alò, se paske l pa bay yon rezilta vrèman. Li pwoteje w. Men, kantite moun k ap mouri ansanm avèk kachnen, kantite moun ki pran vaksen an ki mouri tou. Men anpil pa mouri non. Sètadi sa k gen pou mouri ap mouri. Men ou menm ki se kretyen, si w pran l, pa pran vaksen an paske w konnen w ap mouri. Non. Paske li fè m konprann ke m te mèt manje prazon, sètadi prazon an p ap ka fè m anyen. Non! M a kenbe sèpan avèk men m, sètadi sèpan p ap ka fè m anyen. Li ban nou pouvwa pou n mache sou lyon ak sou eskòpyon. Sèke m ka konprann ke vaksen an, li la, se pa paske m di w pè l. Mwen menm mwen pa pè vaksen. M ka chwazi di m pa pran vaksen. Alò, m ka chwazi di m pa pran l. Men se paske m ap pè l. Paske m konnen se 666. Non. Sèlman ke ou menm se ou menm ki pral konnen èske w ap pran l. Men li fè pati. Daprè chif la, daprè 3 mak yo, yo moutre m nan, si Honda se youn nan 6 yo ki senbolize kowonaviris, Mazda se youn nan chif yo ki senbolize kowonaviris, ebyen 3 chif la ki vin moutre ki se dènye mak la, sètadi yo fè pati a. Yo asosye. Yo asosye. Paske se 3 chif yo ki pou met ansanm 6, 6, 6. 3 chif 6. Se yo k pou met ansanm pou fè 666. Sètadi 666 la, li gen mèt li. Li gen moun ki an tèt li a. Ou konn sa k bèl nan vizyon ankò, se paske mwen wè mwen parèt nan yon kote ki gen yon gwo pisin. Tande byen wi, ki gen yon gwo pisin. Epi mwen gade, mwen wè ke yon mesye ki kanpe nan pisin nan. Epi li fin mete pantalon sou li anndan pisin nan, li kanpe wi. Li mete pantalon sou li, epi li rele tout moun ap vini pou kapab adore l, epi pou y ap mete chemiz sou li, penyen l, mete chemizèt, fè tout bagay pou li, paske se li menm ki pral alatèt, ki gen pou l vini kòm alatèt dènye mak la ki se 666. Dènye mak. Se ke apre Honda, Mazda, dènye mak la, li rele chif 6. Sètadi ke, se menm jan m ta di w, apre kowonaviris, apre vaksen an, ou tande y ap bay pou kowonaviris la, sètadi pa gen lòt bagay, lòt solisyon. Yo pral vin avè l, paske y ap di w ke pa genyen.